Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jésus, m espere ke tout bagay byen, tout bagay byen pase. Jodi a nou tounen back sou chanèl la avèk yon nouvo videyo pou ou. Avan nou kòmanse avèk videyo nou, se yon bagay ke nou pa janm bliye fè, ki se remèsye tout ansyen e tout nouvo abòne nou yo, e ki remèsye ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa, e ou menm ki like, ki pataje pou nou, nou di w mèsi anpil, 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 anpil. Bonswa, bonjou entènèt, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Mwen di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo, mèsi avèk tout nouvo abòne m yo, mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa. San nou chanèl la pa t ap posib, san nou chanèl la pa t ap posib. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou sou chanèl la, kisa nou vle di? Gen anpil moun ke nou wè k ansanm, nou wè k ansanm, yo akonpaye, men lespri yo pa ansanm vre. Men kè yo pa ansanm vre. Men yo pa, kòmsi kò yo ansanm, nou wè kò yo, yo toujou ansanm, men lespri yo pa konekte ansanm. Paske gen de moun ki vin nan vi yon moun, se jis yon konsolasyon li vin pran. Gen de moun ki vin antre nan vi yon moun, se jis yon baf li pran nan men yon moun, li jis vle efase imaj sa nan vi l, li jis vle efase sikatris sa ki fè li kapab pran yon moun nan vi l pou li geri blesi sa, se sa k fè ou wè yo ansanm. Gen anpil moun nou ta vle ansanm, men ki pa ka ansanm paske se pa li kè l deside, se pa li kè l vle. Gen anpil moun nou wè ki ansanm maten, midi e swa, men ke lespri yo pa disponib. Gen de moun nou wè ki ansanm, nou wè yo ansanm, se, kòman, se yon kont li gen a yon moun, se yon pwoblèm li gen a yon moun, se yon sikatris li bezwen efase, ki fè l ap efase l, li jwenn yon moun, li mete ansanm ansanm avè l. Gen anpil moun ki ansanm, se pou tèt, kòman, se pou yon bèl rad, yon bèl tenis, yo ansanm, li ka ba l entèl, li ka ba l dat, li ka ba l sis, se sa k fè yo ansanm, se sa k fè w wè yo toujou ansanm. Men gen de moun ki ansanm, kè yo ansanm, paske se de kè ki renmen, w wè de kè sa yo ansanm, yo gen menm panse. Men gen de moun nou wè ansanm, lespri yo pa ansanm, yo pa gen menm panse, panse yo diferan. Se sa k fè ou wè yo ansanm. E sa fè m vin di nou sa jodi a. Gen de moun ankò nou konn wè ki ansanm avè w, se paske ou gen bèl fòm ki fè l ansanm avè w, se paske ou bèl tifi ki fè l ansanm avè w, men kè li pa dezire, se paske li te anvi goute w ki fè li jodi a l ansanm avè w, se paske li te jis vle pase yon moman ansanm avè w. Gen moun ki pran pou repozwa, se sa k fè mwen te di w avan nan videyo mwen te fè a, m te di w, gen de moun ou sipoze pran limit ou, ou ba yo limit nan vi w, paske gen anpil moun ou wè ki vin kole ansanm avè w, men lespri l pa dispoze pou l kole ansanm avè w, se jis yon sikatris li vin pase ansanm avè w, se jis yon repozwa li vin pran lakay ou. Gen de moun nou ta renmen ansanm, men ki pa ka ansanm. Rezon an senp, se paske li pa fèt pou li, desten l pa t plase pou li menm. Se sa k fè w wè yo pa ka ansanm. Menm jan an, se vre, ou n ansanm, men nou pa ka ansanm. Gen moun ki konn di konsa, nou pa ka ansanm, men nou ka fè yon plimen. Gen moun ki ansanm, men se jis pou yon plimen, men se pa yon kè ki mete ansanm avè yo ki fè l. Pa bliye abòne, like, pataje avèk chanèl la. Ret branche e pataje pou nou. N ap retounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Au revoir, à la prochaine pou yon lòt videyo.